Kisa w bezwen w vin entewonp mwen nan kay la la? Kisa w bezwen? Oh oh. Ki Will Smith sa? M pa bezwen moun nan kay mwen, e tout bagay sa w vin ansanm avè yo, poukisa w vin avè yo la? Ou pa gen kote pou w rete epi se la w vini? Oh oh. Nou te di w nou bezwen moun nan kay la avèk nou? Antouka chèche yon lòt kote la pa gen plas pou lòt moun ankò ok. Kiyès sa cheri? Ah e a manmanm wap pale konsa? E manmanm wi cheri poukisa wap tretel konsa? Ou dwòl wi men. Antre non man. Te mèt antre. Epi manmi, sak pase yo te mete w deyò? M gen plis ke 2 jou m nan lari. E vre, epi e jodi a ou vin la lakay la? Bon m pat vle madanm ou te konpòte jan l fè a, bon men m vini men l mete nou deyò tout bagay, ou pa janm ap pale. Ou te sipoze rele m nan telefòn nan, ou gen nimewo. Vòlè pran telefòn nan. Mèsi cheri. Kisa w fè la cheri? Apa ou wè nou toule 3 k sou tab la, sèlman w sèvi tèt ou sèvi nou pa youn. M pa konprann, m pot manje pou mari m. Manman w gen 2 men, li gen 2 pye, si l bezwen manje l ap pral fè manje ba l alò. Men ou konnen cheri, si e pa pou manman m ou pa t ap gen m nan vi w. Ou pa t sipoze konsa. M pa konprann jan w ap pale ansanm avè m la. Kòman w ap pale avè m la? Pitit mwen, ou ka pran galon sa a prete m silvouplè, galon savon. M pa konprann. Ou pa gen pye ankò? Silvouplè pitit mwen, lonje l prete m. M pa t panse se yon moun ki te kokobe ki te vin la. Ou gen de pye, w ap vin pran l pou w ka fè sa w ap fè a? Se mwen obligasyon pou vin pran l pou ou? Ou pa ka pran sa prete m? Ok, mèsi pitit, mèsi. Li bèl eklè w la twò lwen mwen tande. Bon cheri, kisa w ap fè la? Ki bagay m ap wè la? Ou ap penyen tèt ou epi manman m k ap netwaye beny nan tout bagay menm. M pa konprann cheri. Manman w la l ap fè travay nan kay la. Sa vle di se vini la pou l te manje, li pa ka fè travay tou? M pa konprann sa w ap vin di m lan. Oh oh. Ou pa konnen sa e dwa, sa e dwa w li ye menm. E manman m ki la, e pa sè m, e pa yon zanmi non, e manman m ki la. M pa konprann ou, sa vle di mwen menm ki pou al fè sa l ap fè la a. Lè l pa t la, èske w pa t konn fè l? Ban m di w yon bagay, wè w kòmanse moute twòp sou mwen. Epi fè silans lan kay la, e mwen menm ki peye kay sa. Kòman fè silans lan? Depi manman w vini la mwen w pran tout pye sou mwen pou w pale. Talè, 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 epi twòp pale anpil. Mwen depi lè manman w vini la w pa gen respè pou mwen nan kay la. Ou wè sa w fè, swa w chwazi manman w lan oubyen mwen menm, oke? Pa tande l non. Sa w gen patnè m, sa w gen w ap panse konsa menm? Yon bagay k ap domine m konsa wi menn. Pale avè m non, kisa w genyen menm? Konnen pawòl pa pou ou menn, m pa menm rekonèt ou men kòm doulè gason e doulè tout gason. Yeah, m ap tande w menn. Yon fanm m genyen menn, ou konnen m marye avè l menn, manman m yo mete l deyò kounya, manman m just al lakay mwen, l al pote m sekou ou konprann. Kounya pandan m lan chanm nan fanm nan, m panse yon lòt moun ki frape pòt la, fanm nan al ap, lè m parèt m jwenn fanm nan ap mal pale a manman m bagay, m pa wè sa m ta fè menn. M renmen fanm nan, m renmen manman m, m pa wè sa m ta fè, m pa, si w te ka ede m menn, ban m yon ti konsèy m konn. Monchè sèl bagay m te ka di w, ou pa ka jete manman w pou yon fanm. Ou konprann sa m ap di w la? Paske fanm nan ka kite w, manman w p ap janm kite w. Sèl konsèy m te ka ba w, pitit gason m, zanmi pa m, chache yon jan pou w aranje sa. Ou pa ka kite manman w nan lari akoz yon fanm. W ap dòmi nan yon gwo kay pou kont ou avèk madanm ou. Lè fini pou w ta wè manman w nan lari, kòman w pral panse sa? E kòman w pral imajine sitiyasyon konsa menm? Monchè, sèl konsèy m te ka ba ou, kale je w, pa renmen yon fanm pase manman w, paske se manman w ki te fè w, se li ki te ba w tete. Chache yon jan, aranje tout bagay. Monchè, sèl konsèy m te ka ba ou, Ou pa ka jete manman w ki te fè w. Yon manman w t ap pase mizè avè w lè w te timoun, lè w te ti bebe k ap mande pou ou, pou l ba w manje. Jodi a, ou pa konn kisa manman w, si se pa t manman w, ou pa ta ka la jodi a, pou w te ka pran yon fanm. Sèl konsèy m te ka ba ou, si w te ka, si w gen lajan, ou ka achte yon kay, achte yon kay bay manman w, m p ap janm dakò pou kite manman w nan lari ap pase mizè. E sèl konsèy m te ka pote pou ou. Dakò? E fè je w wè klè. Mèsi, mèsi anpil wi menn. Kijan w rele menn? Monchè, non pa m se Bòs Peter. Sèl konsèy m te ka ba ou, chache yon jan w aranje bagay yo. Si w ka achte yon kay bay manman w, achte l bay manman w, pa jete manman w pou yon fanm. Jodi a fanm nan ka kite w, manman w p ap kite w. Mèsi pou bèl pawòl sa a. Non pa m se Rosemie toujou. Anben oke, n ap rankontre yon lòt fwa. W a di m sa t genyen. Dakò menn. Mèsi wi menn. Sa e bèl kay m achte pou ou. Mèsi pitit mwen, mèsi pitit gason mwen. Si m pa t gen ou, m pa t gen pou la. Wè, vi fanm sa se yon fanm pou kite, li pa pou mennen w, fanm sa pa pou ou. Non manmi m pa ka kite l, ou konnen m deja marye avè l, men ya m ap retire w anba mizè nan mizè l, m vin ba w kay sa. Ou konprann, m tou achte la a pakin nan pou ou lè w vle vire. Ay mèsi wi pitit mwen, m bay machin mwen. Ou pa nan pase mizè ankò, w ap soufri grangou bagay sa yo, dja m retire w nan sa la. Kisa w renmen kay la? Waw, li fre, bèl bagay, bèl bagay, sa fè w gen gou, m pou pran fanm konsa k ap fè w pase mizè. Cheri, kite pitit la, mwen vin jwenn mwen la, kite fi sa. Non manmi, ou te mèt ret la, m gentan gen fanmi m avè l. Waw, bèl kay, mèsi wi.